M panse ke tout moun ka genyen batay sa. Ok, men ou menm kisa w te fè anplis pou te reyisi ane a? Koz se yon ane ki pa t fasil. Ben wi, se yon ane ki pa t fasil. Alò, nou te lakay nou, nou pa t ap fè anyen, nou te dwe fè kèlke choz anplis tou. Etidye, fè de twa trik kòm li vrèman fasil. Donk, w ap atann yon reyisit a 100 pousan ou a 50 pousan? A 100 pousan. Dakò, mèsi. Konparativman avèk lòt jou ki pase yo, jodi a, kòman w santi w nèvèse? Trè byen. Paske matematik la, m t ap atann de yon gwo bagay avè l, men domaj, m te prepare pou li, li te vrèman byen pase paske l te fasil. Ni espanyòl la tou. Si w ta gen yon mesaj w ap voye pou korektè yo, se kisa l t ap ye? Ben, byen korije fèy yo, paske yo toujou ap mal korije fèy yo, byen korije fèy yo, pou tout timoun pase. Pou m byen di w, egzamen an te byen pase epitou ministè a te ba nou yon egzamen, li konnen nou pa t travay tou, nou pa t gen pwofesè, li ba nou yon egzamen ke nou ka fè. E m felisite ministè a tou pou sa l fè a, paske li pa ba nou yon egzamen ke nou te ka kole ladan l. Swit avèk tout sa ke nou konnen ki te gen nan peyi a, kowona, kovid 19, epi tou pwoblèm politik, pwoblèm ensekirite, ki estrateji ke w te mete sou plas pou ou menm pou te kapab prepare egzamen an? Premyèman, m te toujou konn travay lakay mwen, epi ministè a te ba nou 2 semèn seminè m te toujou al ladan l. E m te di ministè a anpil mèsi tou pou sa l fè a, epi egzamen an te trè fasil, e m ap mande pou byen korije fèy yo, pran plis san pou byen korije pou tout ka fè nòt. Nou konnen egzamen matematik, li toujou parèt difisil pou anpil elèv. Kòman egzamen sa te ye pou ou menm? E sèl matematik la, tout elèv te wè nwa ladan l, paske tout elèv t ap toumante paske matematik la, e yo ba nou yon bagay ke nou poko janm fè sa, nou poko janm janm fè l depi lè m te lekòl la. Kanmenm, m degaje m, m fè yon pil efò, e aprè sa m te fè nan kou m tou, e m espere ke y ap konprann sa, e y ap korije fèy nou yo byen tou, e pou tout moun jwenn siksè. Si w ta gen yon mesaj ou t ap voye bay korektè yo, se kisa l t ap ye? E premye bagay m ap di yo, pran san yo pou yo korije fèy la, e pran pasyans pou tout elèv ka fè nòt paske tout elèv yo bezwen reyisi paske pa gen paran k ap bay kòb gratis ankò. Ok, non w se kòman? Non m se Jasmine Joly. Ou soti nan ki lekòl? Nan lekòl depi Kaboufèy. Non pa m se Celine Schneider. E nan ki lekòl ke w soti? Collège Claudel. E kòman eprèv diran 3 jou yo te ye pou ou konsènan egzamen an? Daprè mwen menm, eprèv yo pa twò mal pase. Daprè mwen, paske nou ekri, depi w pa gentan ekri leta, li pa gen anyen afè. Daprè mwen menm, m pa gentan vid, mwen ekri tout sa m te konnen. Se sa m te kapab. Si w t ap fè yon konparezon ant premye, dezyèm a twazyèm jou an, ki jou w t ap di ou plis byen konpoze? Daprè mwen menm, m t ap di se jodi an m pi byen konpoze paske se dènye jou li ye, se yon jou tankou pou tout moun, pou voye pwoblèm nan ale tankou nan nevyèm sa pou nou voye l ale avèk yon bon konprann pou nou voye l ale pou nou ka jwenn yon bòn reyisit nan sa n fè. Men, talè m sot pale avèk yon elèv, li di egzamen matematik la pa t fasil. Li te di m egzamen matematik la pa t fasil. Kòman l te ye pou ou? Daprè mwen menm, m degaje m nòmalman. Li pa t fasil. Daprè mwen menm, m degaje m nòmalman. Se konsa. Men de tout fason, w ap reyisi, pa vre? Wi, m ap reyisi. M ap reyisi. Wi alo, bonswa, m ap salye laprès, ou konprann, e yo ba yo egzamen, men gen timoun ki pa entèlijan ki p ap ka fè l, men e pa fòt li, paske egzamen yo bay la, se pa tout moun k ap ka fè l vrèman vre, menm si yo di l fasil la, li pa fasil vre, ou konprann sa m ap di w lan, li pa fasil vre, ebyen, yo ba nou 3 mwa lekòl, yo ba nou egzamen. Kote ou ka pase, men pou sa ou ka pa pase, ou konprann? Paske timoun nan pou l aprann yon bagay, fòk li fon 2, 3, 4 mwa lekòl pou li kapte sa pou l byen, sa yo fè avè l la pou l kapte l nan tèt li. Ebyen yo ba nou 3 mwa lekòl, Nan 3 mwa, m pa menm kwè nou jwenn 22 jou menm. Ou konprann? Yo ba nou egzamen. Yo di konsa egzamen fasil, epoutan manti, pa fasil vre. Ou konprann? Egzamen pa janm fasil. Epi tou m ap di nou sa, egzamen leta pa janm fasil. Leta ta plis renmen w double pou l fè lajan. Mèsi. E talè, kòman w rele? Mwen rele Watson Mendy. Nan 3 jou, nan 3 jou egzamen sa yo, kiyès ladan yo ou ka di ou te pi byen konpoze? Bon, nan 3 jou egzamen sa yo, m ka di m te pi byen konpoze, se franse. Mwen konn franse a avèk kreyòl paske lang mwen. Epi de se de matyè sa yo, m ka di m byen konpoze. E nan ki lekòl ou sòti? E m lekòl Kolèj Frè Sen Jèmen. M te tonbe nan lekòl nasyonal Guillaume Manigat. Mwen se Merline Jeannot, mwen se elèv nevyèm ane fondamantal nan lekòl nasyonal Caroline Chevry. E kòman ke ou te estime eprèv lan te ye pou ou pandan 3 jou? Non, mwen menm pandan 3 jou egzamen an, mwen te wè se wò. Mwen menm mwen panse egzamen an te ka pi difisil ke sa, men sèl sa m ap mande leta a, koreksyon m pral fè a, m ta swete yo byen korije pou mwen, pou yo pa fè sa k pa sa nan egzamen an, fè l fòt pou yo byen korije pou mwen. Tankou jodi a m sot pale avèk kèk elèv, yo fè m konprann egzamen matematik la pa t ase fasil. Kòman l te ye pou ou? Mwen menm, pou mwen menm, sa k pi esansyèl la, se etidye. Depi w etidye, w travay, pa gen anyen k ap difisil pou ou. Mwen menm, mwen te wè matematik la se yon jan trè fasil. M pa konn pou lòt yo. Men e ki estrateji ke w te mete sou plas? Paske nou konnen peyi an te gen pwoblèm kowona, te gen pwoblèm politik, pwoblèm ensekirite. Men ou menm pèsonèlman, ki estrateji ke w te mete sou plas pou w te kapab prepare egzamen ou, pou w te kapab atenn kòmsi objektif ou? M te fè anpil preparatif, m te travay pa rapò de tout bagay. E sa k fè ke mwen wè egzamen an pa vrèman difisil pou mwen. Ok, si ta gon mesaj ke w ap voye bay Leta, kòmsi, an si aprè pou fè nou ta korije, se kisa ke l t ap ye? M ta swete ke yo pran san yo pou yo korije fèy la, e m ta vle pou tout elèv parèy mwen ta pote ble syèl la, sa nan LS1. Dakò, nou di w mèsi.